1 Chroniques chapitre 12, verset 32. First Chronicles 12:32. Des fils d'Issachar ayant l'intelligence des temps Who had understanding pour savoir ce que devait the faire time Israël, to know what Israel, 200 chefs et tous les frères de leurs ordres. Their chiefs were Les fils 200. d'Issachar. Donk, n ap pale rebâtissons les portes. Nou So we're se talking about des rebuilding the Néhémi. gates. Nou se des Néhémi k ap rebati des portes, We are n'est-ce pas? Nehemiahs rebuilding the gates. Rebâtissons les portes. So we're rebuilding Nou the pale de gates. porte du gouvernement. We've spoken of the gate of the government. Nou pale de porte de Gad. We've spoken of the gate of Kounye a, Gad. n ap pale de porte d'Issachar, Now we're talking about ki the gate of reprezante Issachar, éducation. which represents education. Bondye te bay God gave les fils, Bondye te bay Issachar God gave gras nan Issachar konesans. grace of knowledge. Labib di les fils d'Issachar avaient l'intelligence The des temps Bible pour says that the savoir. sons of Issachar had Yo te understanding gen of the times. lentèlijans They had the et intellect, le the savoir. understanding. Donk se te domèn, se te tribi sa So it was that tribe an Israël in Israel ki te bay anpil syantifik. that produced a lot of scientific Dans un premier temps, les fils scientists. d'Issachar, So in the time, yo te gen the konesans sons of Issachar had pou yo te knowledge kalkile tan, and understanding to pou calculate yo the kalkile times. tan, To calculate the pou yo te times. kalkile, nou konnen pa egzanp an Israël, il y avait les fêtes. For example, we know in Yo Israel gon there seri are de fèt ki te konn parèt chak nouvèl lin, there are things that were feasts that would happen every chak lunar moon, saba. every Sabbath. Fò gon moun k ap kalkile There had to be someone calculating ki lè nouvèl lin pral when the kòmanse, new moon would start, ki lè saba when the Sabbath pral rive, ki lè would come, Pak pral when rive. Easter would come. Jodi a, nou gen òdinatè ki fè bagay sa yo Today pou we nou have computers that otomatikman. do that for us automatically. Men lontan, But back then, fò yon moun te kalkile someone had to tout bagay calculate sa yo, ki lè yo pral rive. all of these Donk, les things. fils d'Issachar, So the sons yo of te gen Issachar, entèlijans they had intellect pou yo gade mouvman de la lune, to look at the movements of pou the yo konnen moon, ki lè pral gen plèn lin. to know when we would have Donk, se yo full menm moon. ki te konn fè tout kalkil sa yo. They would do all Donk, yo those te gen calculations. entèlijans ekstraòdinè. So they had extraordinary intellect. Donk, se yon tribi ki te enplike anpil nan konesans. So that tribe was involved with a lot of knowledge. Nou di Issachar reprezante konesans, edikasyon. So Issachar represents educational Donk, knowledge. dimanch dènye, So last Sunday, mwen te kòmanse ba ou sèt sekrè I started to give you seven pou secrets kapab pèse nan vi detid ou. so you can Nimewo excel in your 1, educational life. Number nou one, te di ke etidye we said that studying se yon aktivite ki sa? was a Ah, espirityèl, n'est-ce pas? spiritual exercise. Se yon aktivite espirityèl. A spiritual exercise. Paske lè w ap etidye, Because when you're studying, w ap mete konesans ki kote nan you're putting knowledge where? nanm ou. In your soul. Pwovèb 19, vèsè 2. Proverbs Lè w ap 19:2. etidye, w ap met konesans When you're nan studying, nanm you ou. put knowledge in your soul. E nanm ou, In your ki sa l soul, ye? Se yon antite what is it? espirityèl. It's a spiritual being. Pwovèb 19, vèsè 2, dit Proverbs de même, 19:2. de même, le manque de connaissance dans une âme, la Bible dit, n'est bonne pour personne. Also, it is not good All for right. the soul to be without Dezyèmman, knowledge, nou te the di, Bible lè n ap says. etidye, n ap etidye les œuvres de Dieu. Secondly, we said we study the things of Lè w God. ap etidye matematik, So when you're lè w ap studying etidye math biyoloji, or biology w ap etidye chimi, or chemistry w ap etidye botani, or you're ok, studying botany, statistik, statistics, anatomi. anatomy. Ki moun ki kreye tout bagay sa Who yo? created all of these things? Se Letènèl. It was God. Donk, lè w al lekòl, So when you go to w ap school, etidye. you're studying. Se zèv Bondye w ap etidye. It's the works of Lè w God pran you're klas studying. anatomi, When you take se anatomy, Bondye ki kreye kò a. It's the God who created Lè w the pran body. klas statistik, When you're studying statistics pwobabilite, or probability, ebyen, se Bondye ki kreye les lois de la logique. It's God who created the law of Donk, w ap logic. etidye les œuvres So de you're l'Éternel. studying the works of Donk, God. se sa k fè Sòm 111, vèsè 2 di, That's why Psalm 111, Grandes sont les 2 œuvres says, du Seigneur, The works of the Lord tous are ceux qui great, les aiment, la Bible dit, les étudient. studied by all who have pleasure Ok, in them. nimewo 2. Number Nou two, te di konsa pou gen siksè nan etid ou, we said in order to be successful in your ou education, dwe konnen tou ke ou kapab fè tout bagay avèk Jezi. you must believe you can do Èske all n avè m? things through Christ. Are you with me? La Bible dit, je puis tout par celui qui me The Bible says, I can do fortifie. all Ou ka fè things tout through bagay. Christ who strengthens me. You can do Alléluia. anything. Hallelujah. Ou vle medsen, ou ka medsen. You want to be a doctor, you can be a doctor. Ou vle avoka a 70 ans, 75 You want ans, to be a lawyer at pa gen 70, anyen at ki 65, enposib. 75, Tout nothing est is possible impossible. à celui qui croit. Everything is Donk, possible ou for dwe he who kwè sa an believes. Jezi. So you must believe that Nimewo in 3, Jesus. Number three, nou te di établir des objectifs clairs we said establish clear pou kapab objectives avanse vè nan lavi. so you can Fò gen advance in objektif. life. You must have clear objectives. Lapot Pòl di, je cours vers le but Apostle Paul said, I press pour toward the goal remporter le prix de la vocation céleste. For the prize of the upward Pa call of genyen God. pri si pa gen bi. There's no prize without a Nimewo goal. 4. Number 4. Mwen te di w fè atansyon a anviwònman. Bring I up the said, keys. pay attention to your environment. Mwen te di w prete atansyon a anviwònman. I said, pay attention to your Labib di nan environment. Pwovèb 27, vèsè 17. The Bible says, Proverbs 27:17. Ok, tout comme le fer aiguise le fer. Iron sharpens iron. Ok, l'homme s'aiguise au contact de son prochain. So one man sharpens Tout comme another. le fer aiguise le fer. Se fè Iron sharpens iron. ki file fè. It's iron that Bwa sharpens pa ka iron. file fè. Wood can't sharpen iron. Plastik pa ka file fè. Plastic can't Se sharpen fè ki iron. file fè. It's iron that sharpens iron. Donk, lè w vle fè efò nan edikasyon, So when you want to move fò w forward in chache moun education, ki menm jan avè w, you have to seek people who are ki vle like you, fè efò nan who edikasyon want yo to tou. actually continue and move Epi on with nou their youn ede education. lòt. And you Si w help vle fè one efò another. nan edikasyon, If you want to try in your men tout education in zanmi life, w, but all of your friends se moun k ap fè tout tan yo are people who spend all their nan rezo time sosyo, on social k ap media, bay blag, who are joking ou p ap around, rive. you will never Fò w get to where chache you're going. moun You must seek people ki vle akonpli menm bagay avè w. who want to accomplish the Epi same nou things youn as you. ankouraje lòt. Actually, you prosper. Sa se te katriyèm sekrè. Ann That was avanse, the m ap ba w fourth twa secret. sekrè, m ap ba w Fifth twa lòt yo. Donk, nimewo 5. Number 5. Pou w kapab For you to pèse nan domèn etid ou. advance in your Sa studies, ekstrèmman enpòtan. this is very important. Pou w kapab pèse nan domèn etid For ou. you to succeed in your studies. Pou w kapab pèse nan domèn etid ou. Succeed in your studies. Fò w kiltive yon bagay yo rele disiplin. You must cultivate something called Ann nou di discipline. disiplin. Let's say discipline. Kiltive disiplin. Cultivate discipline. Gade sa Labib di nan 1 Korentyen 9, vèsè 25. Look what 1 Corinthians 9:25 says. Li di, mete l, ann nou li ansanm, li di, tous les athlètes, All athletes li di s'impose ki sa, une discipline are what? Disciplined sévère in their training. Dans tous les domaines pour recevoir une They do couronne. it to win a prize. Tout moun ki vle bezwen resevwa yon kouwòn, ki sa So yo fè? everyone who wants to win a prize, what do Yo they do? enpoze tèt yo They force yon themselves disiplin a discipline sévère. that is a severe Èske n avè m, discipline. en? Ann nou di sevè. Let's say severe. Se lè ou enpoze tèt ou It's when you force yourself yon disiplin sevè into get to a severe pou arive discipline gen kouwòn. that you win your prize. Se lè w bay tèt ou yon disiplin sevè It's when you give yourself a severe discipline ki fè apre kèlke ane, that makes it after a few years, ou wè ou genyen yon chapo sou tèt ou, you see you have a hat on your head. Ou you have your cap on your head. Ou gen chapo sou tèt Chapo ou. gradyasyon, You sa have se your kouwòn graduation ou. cap, that's your Apre crown. 3 an, apre After 2 an, 3, apre 6 mwa, 2, 6 piske w years, bay tèt ou 6 disiplin, months, apre yon because tan, you discipline yourself èske after w a avè m? time, Ou kouwone, you'll be w ap crowned, gradye, you'll graduate, men pa gen gradyasyon but there's no graduation san disiplin. without discipline. Èske n avè m, chers amis? Are you with me, dear friends? E m pral di nou yon bagay, chers And I'll tell you something, dear friends. Moun ki entèlijan anpil, People who are very intelligent, moun ki entèlijan anpil, people who are very intelligent, anpil fwa se yo menm ki mwen akonpli nan lavi. Oftentimes they're the ones who accomplish the least in life. Don't you see that? Anpil fwa moun ki pi entèlijan, si w jwe, se yo ki pa regle anyen. The most intelligent people are the ones who don't accomplish anything. Sa k fè sa? Why is that? Paske Because yo mize twòp sou entèlijans. They rely too much on their intelligence. Nou panse nan lavi. You think that in life, Nou souvan panse nan lavi, we often think that se in life, entèlijans ki fè moun reyisi. It's intelligence that makes people successful. Nou mete entèlijans kòm premye bagay ki fè moun We put reyisi. Intelligence as the first thing to be successful. Mais ce n'est pas vrai. But it's not the truth. Ban m di w yon bagay, ban m di w de bagay pa rapò a entèlijans. Let me tell you Nimewo two 1, things regarding moun ki intelligence. entèlijan, Number one, ki mize sou entèlijans yo. Those who Nimewo are 1, intelligent and rely on that. M Number toujou one, di mesye m yo sa, I always tell my boys this. Ok? Mesye m yo, m toujou di yo sa. I always tell them this, my boys, my sons. Bondye ba nou de gason ki entèlijan. Tou lè de entèlijan, trè entèlijan. God has given us two intelligent Men m sons. toujou di yon Both of them bagay. are very intelligent. And I always tell them Entèlijan, mwen di yo, entèlijans I tell them that intelligence, pa yon konpliman pou ou. It's not a good thing or a compliment for you. Lè yo di misye trè entèlijan, ti dam sa trè When they entèlijan. tell me, oh, this person, they're so intelligent. They're Se so pa yon intelligent. konpliman pou ou li. It's not a compliment for you. Se yon konpliman pou Bondye. It's a compliment for God. Èske se ou ki bay tèt ou entèlijans? Is it you who gave yourself intelligence? Èske se ou ki bay tèt ou Did you give yourself intelligence? You can't. Ou pa gen gran, ou pa gen anyen fò, ou annik leve, ou wè ou aprann rapid, ou konprann rapid, ou bon nan yon seri de bagay. Men se yon konpliman pou Bondye. It's a compliment for God. Paske ou pa reyèlman kontribye anyen nan entèlijans la, se gade w gade w wè w genyen. You contributed nothing to the intelligence. You just woke up and saw you had it. Donk, m toujou di mesye yo, I always tell my sons, konpliman pou ou se pa entèlijans. A compliment for you is not intelligence. Konpliman pou ou se disiplin. A compliment you would receive, that you would enjoy, would be discipline. Paske sa, Because that, li menm, fò w travay li. You have to work it. Byen ke w genyen l deja, m pral montre w sa. Even though you Men fò w travay li. But you have to work it. Fò w devlope l. You have to develop it. Pou l kapab vin yon reyalite. So it can become a reality. Èske n avè m? Are you with me? Sa se premye erè moun fè pa rapò a entèlijans. That's the first mistake people make in regards to Yo sèlman mize They only rely sou sa Bondye ba yo a. On what God has given them. Men yo pa travay li pi plis. But they don't work it. Sa se youn. That's one. Nimewo 2, menm avèk yon trè grann entèlijans. Number two, even with a very strong intelligence, Se pa dabò entèlijans it's not first intelligence ki bay moun siksè. That grants people success. Se disiplin. It's discipline. Mwen souvan rakonte I often share kòman m aprann leson sa a. How I learned this Lè m te a lesson linivèsite. When I was in school, at M t ap pran university. yon klas fizik. I was taking a physics class. M t ap pran yon klas fizik. I was taking a physics class. M te gentan gen apeprè 8 an, 7 a 8 an. I had already spent about 7 or 8 Depi m te rantre years Ozetazini. Since I entered into the US. M te gentan fè high school Ozetazini. I already finished. I did high school in the US. Sa vle di m te gen yon bòn metriz de langlè. So I had a good handling of Te gen yon ti dam understanding of ki te fèk English. sòti Ayiti. There was a young lady who just came from Haiti. Manmzèl pa t pale anglè. She did not speak English. Men nou tout t ap pran klas fizik la ansanm. But we all took this physics Lè sa class mwen together. menm, madanm mwen, ti At dam the sa te nan time, klas la. me, my wife, Men and that apèn young sòti lady were in the Ayiti. class. But she just came from Haiti. Manmzèl poko tande anyen nan anglè. She had not learned anything from Kounye a l ap pran yon English. klas fizik. And now she's in a physics class. Yon klas ankò difisil. A class that's already difficult. Mwen menm, mwen metrize anglè. So now I have already learned Epi mwen menm, English. pou rezon pou lòt, And for one reason or another, klas fizik la te fasil pou mwen. The physics class was Lè m very te rive easy a for me. linivèsite, m sèlman chita, m fokis sou pwofesè a. So I focused on the Pou m wè professor sa l ap during class eksplike. to see what he was going to explain. Tout bagay jeneralman ki lojik All the general gen logic tandans things, un peu fasil pou logical mwen. things were very Donk, easy m for me. chita, m ap gade pou m wè ki lojik. So I would listen to Kòman l understand ap the logic, kalkile akseleration. to see how he Kòman l ap calculates kalkile acceleration, vitès. how to calculate Kòman l ap speed, kalkile yon seri de bagay. how to M calculate swiv li things. trè byen. I followed him closely. Lè l nan klas la, menm nòt m pa pran. And M annik chita, I m didn't swiv even pwofesè take a. notes in the class. I just listened to Lè the l fin professor. fè kou a, And when he finished m konprann the tout teaching, bagay tankou m te pran nòt. I M pa understood menm bezwen everything pran nòt yo, as if I took notes. paske m konprann tout bagay. I didn't need to take notes because I understood everything. Kounye a, lè klas fini, So now when class was over, manmzèl ki pa tande Y an anglè, the woman who didn't se understand the li letter menm Y ki in pou vin English, kote m. she would come to me. Kounye a, pou m eksplike l an kreyòl, I would explain to her in Creole sa pwofesè a sot di what an the anglè. professor just taught Sa in vle di m English. oblije tradiktè e pwofesè So I was being a professor an menm and tan interpreter at the pou same manmzèl. time for the young lady. Kounye a, m pa bezwen di w, m santi m byen, m santi m So fò. I don't have to tell you. I M santi m ap byen mennen. I felt like I was doing very well. I was very proud of Premye myself. egzamen tonbe. So the first exam came. Kwè m te fè apeprè 80, 93 I konsa. got like a 93% or something like that. Ah, it's a A minus, man. See, oh, it's an A minus, Pa but mal. it's not Donk, bad. 93 tonbe. 93. Kounye a, m santi m byen. But I felt like I was good. Epi m fè yon ti panche So I took a pou m peek gade m wè konbyen manmzèl fè. to see what was her score. M gade m wè manmzèl fè 98. I saw she did a 98%. Moun m ap fè kou fizik The person avè l la, that I was manmzèl fè doing a physics 98. course with her, she got a 98%. M di sa se yon erè. I said, "That's a mistake." So, m vini, m kite sa, m pa di anyen. So I left that, I didn't say Epi m anything. kontinye sa, kou ap fèt ankò. And the class Epi continued. m ap travay avèk manmzèl, I continued et cetera. to work with her. Apre sa, yo bay yon dezyèm egzamen. After that, we got a second exam. Sa vle di manmzèl toujou pa konprann, m toujou ap fè kou. So she still didn't Yo bay understand yon English. I was dezyèm still teaching. egzamen. So, and for the Kounye a, second m monte yon exam, ti jan pi wo. My score Monte went a up a little bit. 94. And now I was at 94%. Sa vle di kounye a m tonbe nan A. So now I'm in A. Lè m gade manmzèl, li 99. Now I saw she was at 99%. A plis l ap monte. So now her A was higher, her A plus. M rele manmzèl. So I called her. M di manmzèl, w ap blofe m. I said, "You're faking, you're bluffing me." M di manmzèl, ou konprann anglè byen, ou konprann fizik byen. I said, "You either understand physics or English. You're wasting my time. M ap ansenye w, men w sou blòf. I'm teaching, but you're bluffing me." Epi m di, comment se fait-il se mwen k ap ansenye w? I said, how am I the one teaching you? But you always get higher notes than me. Epi m p ap janm bliye sa l di m nan. I'll never forget what she told me. Ki ban m yon leson sur la discipline nan lavi. That gave me a lesson on discipline in life. Li di m konnen m pa pale anglè. She said, I know I don't speak English. Epi li di m konnen m pa fò nan fizik. And she said, I know I'm not strong in physics. Li di chak tan w fin fè kou avè m, ou fin eksplike m. So every time you're done explaining the course to me, li di m fè tout semèn nan, she said, I spend the whole week m ap retravay pwoblèm. Reworking the problem. Chak jou, every day, m retravay pwoblèm fizik la, I study and rework the physics problems. M refè l, m rekopye l, I do them over, I read them over, over. Sa vle di kounye a, piske manmzèl travay, mwen menm, now I, m nan klas, m p ap pran nòt paske m konprann tout bagay. I'm not taking notes 'cause I understand everything. Kounye a, lè m fini, depi m fin pran, depi m fini tou, m pa fè anyen. M bliye liv, m bliye kaye paske m konnen m fò, m konn tout bagay. I don't do anything at home. I forget my book bag, my book. Lè m ap kalkile, so when I begin to calculate, si pou m mete, m pa konnen, mèt pa segonn kare. So if I had to look at meters per second squared, epi m make mèt pa segonn, m bliye ti de a, so I would put meters per second, I would forget the little two, I would forget the squared sign. Men 4, men 4, avèk 4 o kare, four, pa menm bagay. Four and then four squared is not the same thing. Èske w avè m, hein? 4 avèk 4 o kare pa menm bagay. So four and four squared are not the same thing. Sa vle di lè m bliye ti kare a, yo retire 5 pwen sou mwen. The square, they would remove five, deduct 5 points from my score. Men sa k fè m bliye ti kare a? But why did I forget the square? Se paske m pa travay. Because I wasn't studying and working. Sa vle di m gen de detay. That means I forgot. Mwen bliye. There was details that I forgot. Men manmzèl li menm, piske l travay li chak jou. But her, because she was studying every day, li sonje tout ti detay, she remembered all the little details, all the little numbers, all the squares, everything. Finalman, l fè pi bon nòt. Finally, she got a higher score. Kounye a, ban m poze yon kesyon. So now let me ask you a question. Se mwen menm. It's me. Avèk moun nan klas la. It's I and those in my class. Ki konnen m te pi fò ke manmzèl. Who knew that I was stronger at physics than her. Men lè yo bay kanè. But when they look at, when they look at the report card, when they give the report, lè nou pral nan inivèsite, when we're going to another mwen avèk manmzèl nou vle al nan menm inivèsite. If she and I want to go to the same school, plas. There's only one spot left. Lè manmzèl prezante kanè, li prezante transcript. When she presents her transcript, mwen menm mwen prezante l. Ofisyèlman, kiyès ki pi fò? Officially, who's the one who's doing better? Èske n avè m? Are you with me? Ofisyèlman, kiyès ki pi fò? Officially, on the transcripts, who's stronger? She is. Li pa pi fò paske l konprann pi rapid ke mwen, non. She's not better because she learns quicker. Li pi fò She's better paske l plis disipline ke mwen. Because she's more disciplined than me. Nan lavi, se pa moun ki entèlijan ki pèse vre. In life, it's not the people who are smart who are succeeding. Se moun ki disipline a k pèse. It's the disciplined people who succeed more. Èske n avè m? Are you with me? Pou w genyen, For you to have, pou w genyen to have siksè nan etid ou, success in your studies, disiplin enpòtan. Discipline is important. Disiplin enpòtan. Discipline is important. Disipline tan ou. Discipline your time. Planifye tan ou. Plan your time. Planifye valè tan ou genyen pou etidye. Plan the amount of time you give yourself to study. Si se 1 è tan w ap bay chak jou. If it's 1 hour you give daily. Planifye l davans. Plan it in advance. Ekri l yon kote davans. Write it down somewhere in advance. Pa annik leve. Don't just wake up. Jodi a, jodi a m sou etidye, m etidye a 9 è. And say, today I feel like studying at 9. Tomorrow, m etidye a 3 è. I'll study at 3. Apre sa, si m gen tan, m fè 7 è di swa. And if I have time, I'll study at 7 p.m. Mete yon disiplin. Put a discipline in place. Di konsa, m ap dedye 1 è tan, m ap dedye 2 è tan, m ap dedye 3 è tan. Say, I will devote 1, 2, 3 hours. Disipline tan ou. Discipline your time. Pou w kapab etidye. So you can study. Paske moun ki vle resevwa yon kouwòn, Because those who want to receive the crown, what does the Bible say? Labib di kisa l bay tèt li, yon disiplin. They give themselves a discipline. Li bay tèt li kisa, yon What does he give himself? A discipline. Sevè. A severe discipline. E se konsa l rive. And that's how it happens. Disipline panse w. So discipline your mind, your thoughts. Lè w mete lè a, lè w mete lè a. When you put the time apa pou etidye. Apart just for studying. Etidye tout tan w ap etidye. Study the whole time that you'll have to be studying. Èske w tande sa m ap di w la la? Do you understand what I'm saying? Si w mete tan pou etidye, If you're putting a time apart to etidye tout tan w ap etidye. Study the full time that you're studying. Men pa mete 2 zè tan apa. But don't put 2 hours Men pandan w ap etidye a, and then while you're studying, ou sou rezo sosyo you're on social media, ou sou telefòn you're also on the phone, ou sou, m pa konnen, ou konprann mwen, ou sou computer a. On your laptop. Ou mete l pou etidye, men w pa etidye tout tan w ap etidye. The time to study, but you don't study the whole time. E m pral ba w yon bagay. And I'll tell you something. Gon eleman ki ekri yon liv. There was an individual who wrote a book. M bliye non l, m kwè Cal Newport, yon bagay konsa. I think his name was Cal Newport. Ki ekri How to be a Straight A Student. And he wrote a book That's a good book. How to be a Straight A Student. M ankouraje diferan, e nou menm ki etidyan, nou kapab achte l, nou kapab li l, oubyen nou kapab swiv sou entènèt, I encourage you all to read the book etc. Yon rezime de li. Or read How to be a Straight A Student. Men youn nan bagay misye fè konprann So one thing nan liv la, he teaches in the book, se ke randman nan tout domèn. So understand, Men kòm l ap pale de domèn lekòl, m ap fokis sou domèn lekòl. So it applies to all. Randman lekòl So when it comes to the school, egal, it equals, si w t ap fè, imajine yon ekwasyon, so imagine, randman lekòl so if you're in school, egal tan, so the time, tan school egal tan, equals time miltipliye pa konsantrasyon. Multiplied by concentration. Tan So time miltipliye pa konsantrasyon multiplied by concentration ba w randman. Gives you a score or Tan miltipliye pa konsantrasyon ba w randman. Sa sa vle di? Time multiplied by Si m ta renmen genyen 10 So if I would like to have 10 nan yon egzamen, in a, nan yon egzamen, on an exam, men sa m kapab fè. Here's what I'll do. Piske m ta renmen gen 10 kòm randman, Because I want to have 10 as my score, as my grade, m ka pran, m ka mete tan apa. I'll put time, M I can ka put time mete aside. 5 èdtan I'll put 5 hours pou m etidye, to study, epi miltipliye l. And I'll multiply it. 5 èdtan miltipliye pa 5 hours yon konsantrasyon nan nivo 2. Multiplied by a Mete concentration 5 at level èdtan 2. detid, So 5 hours men of studying, konsantrasyon m 2. but my Sa vle di concentration nan 5 is èdtan. 2. That means in 5 hours. Ou konprann mwen? Chak 10 minit, m fè 2 minit reyèlman So that etidye, means every 10 epi m ap minutes, tcheke lòt bagay. I spend actually M fè 2 minutes 5 èdtan ap studying. etidye, So I spend 5 hours men studying, konsantrasyon m 2. but my concentration is in 2 hours. L ap ban mwen 10. That'll give me 10. Oubyen, ou konn sa m kapab fè? Or you know what I could also M do? ka met 2 zèdtan etidye, I could put 2 hours aside for studying, men m mete yon konsantrasyon 5. but I put my concentration at a 5. L ap ban m 10. It'll give me a 6, 10. Èske gon moun ki konprann sa m sot eksplike a la? If someone understand what I'm saying? M ka mete 5 èdtan, So I can designate men 5 hours, konsantrasyon m a 2, but my concentration's at 2, it'll give me 10. Oubyen m ka met 2 zèdtan, Or I can put 2 men hours, konsantrasyon m a 5, but my l ap ban m concentration's 10. at Sa sa vle 5, di? it'll give me 10. Sa vle di, lè w konsantre, ou etidye mwens. That means when you're concentrating, you're studying less. M ap kite w reflechi. I'll let you think about that. Sa, yon moun ki gon konsantrasyon 5, So someone who yon moun ki gon concentrates konsantrasyon 5 at a sou level 5, 5 of 5, sa l pral akonpli nan 2 zèdtan, what they'll accomplish in 2 l ap pran hours, yon moun ki pa gen konsantrasyon 5 èdtan pou l fè menm bagay. It'll take someone who has no concentration 5 hours to accomplish. Donk, sela vle di, ou konn sa sa vle di? You know what that means? Sa vle di, oh, ou kapab gen moun li pran anpil tan pou etidye. So there are people who spend, Rezon k fè l pran anpil tan pou there are people etidye, who spend a lot se of time paske w pa studying konsantre. because they're not concentrating. Sa k ap pran 5 èdtan, 10 èdtan, What si w takes te you 5 or 10 fèmen tout hours, bagay, if you close off everything telefòn, else, Facebook, phones, konsantrasyon, Facebook, and ou just fèmen w nan yon concentrate, chanm, you put yourself in a sa k ap room, pran 5 èdtan, w t ap fè l nan 1 èdtan. What would take you 5 hours would only take you 1. Est-ce qu'on est là? Are we here? Focus. Focus. Donk, sela vle di, So that means mete yon tan apa, disipline panse w. Put time aside, discipline your mind, your thoughts, your time, Disipline panse w your thoughts, pou your kapab mind, avanse. so that you can Labib di succeed. konsa ke tout moun, The Bible says that everyone, tout moun everyone ki vle avanse, enpoze l yon disiplin sevè. who wants to win the prize has a Ban m ale severe discipline. rapidman. All right. Nimewo 6. Number 6. Ok. Sizyèm sekrè. The sixth secret. Poze kesyon. Ask questions. Si w vle pèse If you want to lekòl, succeed in school, poze kesyon. Ask questions. E by the way, m ap ba w yon lòt bagay tou, si w pral nan klas fizik, And I'll also tell you something. If you're going to a si w physics pral nan class, klas fizik, you're going to take si w vle, physics. ou vle pèse lekòl, pa chita dèyè. If you want to actually Chita succeed, do devan. not sit in the back. Sit in the front. Paske dèyè a, se la tout distraksyon yo ye. Because the back Pale is where anpil all yo, the se la yo ye. distractions are, the talking. Chita devan. Sit in the front. Chita anba bouch pwofesè Sit a. right under the mouth of the Ap tande. professor. Ann gade Listen. Jezi. Let's look at Jesus, for example. Gade sa Labib di osijè de Jezi. Look what the Nan book, Lik the Bible chapitre says about 2, Jesus. vèsè 52. Luke 2:52. Lik chapitre 2, vèsè 52. Luke 2:52. Ann nou li ansanm. Labib di Jezi The Bible says Jesus kwase ki sa an grew in Sajès. Wisdom. Lasajès se kisa? Wisdom, what is it? Lasajès se lakonesans aplike. Wisdom is knowledge, applied Lè w pran knowledge. konesans ou a, So when you take your ou knowledge aplike l and you apply it pou rezoud pwoblèm, to solve pou rann problems, lavi w miyò, to make your life better. Yo rele sa sajès. They call that Donk, lè wisdom. Labib di Jésus grandissait en sagesse, sa vle So, di Jésus the Bible grandissait says, en connaissance appliquée. So the Bible says Jesus grew in knowledge, wisdom, that means he On moun grew ka mande, in men si applied Jezi te knowledge. Dye, kòman l fè t ap grandi nan konesans? Someone could say, if Jesus is God, how could he grow in knowledge or wisdom? Paske lè Jezi te vini, Because when Jesus came, Labib di nan Filipyen 2, li te mete de the kote Bible sa says divinite. Philippians 2 that he Sa put vle his di lè divinity Jezi te vini aside. dans le monde, li pa t vini omnisyan. So when he came to the world, he did not Labib come di li te mete de omniscient. kote tout bagay sa He yo, put all those things epi l vini aside. tankou mwen menm avè w. He came like you Sa and vle di I. pou Jezi te pale, fò l te aprann alfabè. That means in order for Jesus to talk, he had to A, learn B, the C, D, alphabet. menm He jan had to avèk tout learn moun. Mete vèsè a A, B, ankò. C, D, just Donk, like everyone else. Jésus grandissait So Jesus grew en sagesse. in wisdom. Li kòmanse avèk alfabè He epi l started with his grandi. alphabet and grew from there. L aprann matematik. He learned L aprann math. sa, l aprann. Jésus grandissait en sagesse, So Jesus en grew in stature wisdom, et en grâce in devant Dieu et stature devant les and hommes. favor with God and all Men kisa k pèmèt ke Jezi te grandi an sajès? But what allowed Sa him vle to di grow an in wisdom? konesans aplike. And applied Kisa k fè l knowledge. te grandi ladan? What helped him to grow in Li that? vèsè avan. Vèsè avan di w sa k fè Jezi te grandi nan konesans. The previous Sa k fè l te verse will tell grandi you entèlektyèlman. why he grew intellectually. Gade vèsè avan, vèsè 46. Let's look at verse Nan 46. vèsè avan bon sekrè a. Luke Depi lè l te 2:46. piti. Since he was a child. Depi lè l te piti. Since he was a child. A 12 ans. At 12 years old. Labib di yo te pèdi dans le temple. The Bible says they La Bible lost dit, him in the au bout de temple. 3 jours, ils le trouvèrent qui It dans says, le so now temple. it was 3 days they La found Bible dit him in comme the ça, kote temple. yo jwenn Jésus? The Bible says, where did they find Jesus? Assis au milieu des. Sitting in the midst of. Pale avè m. Assis au milieu des. Sitting in the midst of. Doktè. The teachers. Sa k fè Jezi te grandi nan konesans, nan entèlijans, nan sajès? grow? Paske depi lè l piti, Since he was a child, l al chita pami lè doktè. He would sit Pandan among tout the nèg ap teachers. jwe foutbòl, So while people were tout playing nèg ap jwe sports, mab, they were playing marbles and nèg ap jwe soccer. bezik, nèg ap Those who jwe were kat. playing Jezi cards, depi a 12 an, Jesus at the age of 12, li konnen l te bezwen yon doktè. he knew he would need a Hein? doctor. Jezi konnen l te bezwen yon doktè He knew de la he would need loi a teacher, lè l vin gran. a doctor of law. Kisa Nikodèm te di Jezi? Tu es un docteur venu de Dieu, car personne. So what does the Bible say? Jezi te That konnen l te Jesus vle yon doktè. He knew that he would be a Depi a doctor. laj de 12 an, kisa l So fè? since the age L al of 12, chita what did he pami say? lè. So he went to sit among. Ah, legliz, èske n avè m? Èske n avè m? Li konnen l te vle yon doktè depi a laj de He knew he would 12 an. be a teacher since he was Paran l 12. pèdi l. His Epi parents yo lost jwenn li him. anba bouch They found him doktè. in the midst of teachers. Dis-moi qui tu fréquentes, Tell me who you je te are dirai qui around. tu I'll tell you es. who you are. Sa w vle ye a, So what you want to be, se pou mete tèt ou nan anviwònman You have to put yourself in that depi environment avan w rive kote w vle ye before a. you even get to Ou where vle you're going. avoka, chèche zanmi If you avoka. wanna be a lawyer, Èske w find tande sa lawyer m ap di a, friends. hein? You hear Ou me? vle bon nan enfòmatik, chache You wanna zanmi be good ki at gentan bon nan IT? enfòmatik. Find friends who are Paske good at sa w IT. vle ye a, se Because nan who you want to anviwònman be, pou mete w, the pou w ka environment rive you place kote w vle yourself rive a. is Si w what konprann allow sa m you to di a, get di there. glwa. If you understand what I'm saying, say glory. Kenbe vèsè a. Jezi te vle yon doktè Jesus depi lè l wanted piti, to be li a pami teacher since he was a child. lè doktè. So he would be among teachers. Kounye a, sa l fè pami lè doktè? So what did he do among the teachers? La Bible dit il était assis parmi les docteurs. Kisa l fè? The Bible Nimewo says he was 1, seated there. What did he do? Les écoutant. Number one, he listened to Premye them. bagay. The first thing, Pou w kapab fè efò, fò w tande. you have to first listen. Fò w tande. E fò w gen imilite You must be pou humble tande moun ki konnen pase w. to listen to those who know more than you. Jésus, Jesus, ki le Dieu qui a créé le monde, God who created the li world, mete de kote sa he divinite. put his divinity Lè l aside. vini, When he came, kisa Jezi fè? what did Jezi al he nan do? tanp lan. He went to the temple L al chita anba moun He sat ki under te people konnen pi plis who pase knew l. more than him, Humainement parlant. humanly speaking. Antanke Dye, li te konnen tout As bagay, men God, he antanke knew imen, li everything. pa t konnen But tout as human, bagay. he So, knew kisa l fè? So L al what did he do? chita anba bouch moun ki He konnen. sat in the midst of those who knew. Est-ce qu'on est d'accord? Est-ce qu'on est d'accord? Do you understand? Est-ce qu'on est d'accord, chers amis? Are you with me, dear friends? By the way, chers amis, Internet gen anpil enfòmasyon ladan. By the way, the internet has a lot of information on it. Men Internet, But the internet, Internet pa ranplase lekòl. But the internet does not replace Li pa school. ranplase pwofesè. It doesn't replace Li pa teachers. ranplase yon kou. It doesn't replace a class. Paske lè yo lage w sou internet la, sou internet la, w ap li, ou pa konn sa k mal, sa k Because femèl, when ou pa you go konn on sa the k vrè, internet, sa you k don't know fo, what's se yon true, pakèt what's enfòmasyon, lying, pa gen a bunch okenn of mwayen pou information. verifye. There's no way to Est-ce qu'on est verify d'accord? them. Do you agree? Internet bon pou fè des recherches. The internet is great for Men w still research. bezwen moun ki konnen pase But you still have to have pou al someone who chita knows anba more than bouch yo you pou y ap to sit under gide. them and listen to them. Èske n avè m? Are you with me? Dayè, gen kèk bagay ou bezwen konnen. In fact, there are some things you need to know. Li sou entènèt la vre, men si pa gon moun ki konnen, ki pou di w sa l ye, kòman w rele l, kòman tèm sa rele, ah, ou pa konprann sa m di la. Gen bagay pou al chache sou entènèt. There are some things you have to find on the internet. Fò w konn vokabilè la. But you must know the vocabulary. But you must know what it's called. Si w pa konnen l rele, si w pa konn sa l rele, w p ap janm tonbe sou li. If you don't know what it's called, you'll never stumble upon it. You'll never find it. Fò gon moun ki konnen. You have to have someone who knows. Kisa Jezi fè? L chita anba bouch doktè, les écoutants. And he listened to them. Moun ki vle grandi, Those who want to grow, fò w ap tande. You must listen. Menm si w konn bagay la deja, Even if you already know pran pòz ou pa konprann, retande l ankò. Pretend you don't understand. Listen to it again. Epi gade kisa l fè, les écoutants, epi dezyèm bagay li fè, l ale pami les docteurs, He went among the teachers. Epi Labib di, les interrogeant. And the Bible says he was asking Sa vle di, lè yo di yon bagay li pa konprann, he didn't understand, li poze kesyon. He asked them questions. Donk, Jezi chita pami les docteurs, l ap tande, l ap entèwoje. Ki rezilta? Rezilta se Lik chapitre 2 verset 52. Sa se vèsè 46, m sot eksplike w. Nan vèsè 52, ki rezilta? Rezilta se ke Jésus grandissait en sagesse, sètadi an konesans aplike. Sa k fè sa? Paske l chita pami moun ki konnen, li tande, li poze kesyon. Rezilta se ke l grandi an konesans. Jezi fè sa a laj de 12 ans. Jesus started doing that. Lè l rive 30 ans, By the time he was 30, l antre nan ministè. He entered into L ap ansenye. Pa gen farizyen ki te ka kanpe devan. No Pharisee could stand Pa gen skrib ki te ka kanpe devan. Pa gen kesyon difisil yon moun te ka poze Jezi pou koke ask Jesus for him to not have an answer. Èske w avè m? Are you with me? Anpil fwa nou panse Jezi reponn kesyon sa yo paske l te Dye. Oftentimes we think that God was able to answer. Men Labib di nan Filipyen 2, l te mete de kote sa divinite. But the Bible tells us in Philippians 2 that he put his divinity aside. Are you with me? Se sa k fè, lòske yo poze l yon seri de kesyon, gen bagay yo poze l, yo di l kilè l ap rive, l di m pa konnen. Sa se le Pè sèlman k konnen. Paske antan kòm, li pa konn sa. Antanke Dye, dans le ciel, li konnen. Men antan kòm ki vin sou latè, ki vin aprann ABC, gen bagay li pa t konnen paske l te volontèman limite konesans li pandan l te sou latè. Èske w la, chèzami? Divinity while he was on earth. Are you with me? Sa vle di, kesyon yo vin poze Jezi yo. So that means the questions they came to ask Jesus. Lè yo di konsa, pa gen moun ki te ka. Lè Jezi ap pale, yo di, jamè òm And when Jesus was speaking, they said, "No man spoke like this man." Se pa divinite a non k t ap pale. It wasn't the divinity that was speaking. Sa k fè Jezi te pale byen konsa, li te reponn kesyon byen konsa? Li t al chita nan pye moun ki konnen depi lè l te gen 12 an. Since at the age of 12. L ap fè 3 jou ap chita nan pye moun ki konnen, l ap tande, l ap poze kesyon. Lè l sòti, l sòti yon bonm. Èske n avè m, chèzami? Pou fè efò nan edikasyon, pou avanse, fò w chita pami moun ki konnen, fò w tande, e sa ki pli enpòtan, fò w poze kesyon. E dènye sekrè, ou bezwen devlope yon vi de priyè. Ou bezwen devlope yon vi de priyè. Gade kisa Labib di parapò aux quatre jeunes Hébreux. Labib di Jésus accorda à ces quatre, Dieu accorda à ces quatre jeunes gens. Nan Daniel premye 17, Labib di de la science. By the way, selon vèsè sa, èske lasyans kont Bondye? And according to this verse, is Èske lasyans kont Bondye? Èske Bondye kont lasyans? Ki moun ki bay lasyans ankò? Is it God versus knowledge? Who gave that knowledge? Who gave the study of science? Ki moun ki bay lasyans? Bondye. Who created it? It was God. Sa vle di menm syantifik la, So even the li gen dwa pa kwè nan Bondye, men konesans li genyen an, se Bondye ki ba li l ankò, menm si l pa rekonèt Bondye. Èske n avè m? Dieu accorda à ces jeunes Hébreux kisa? De la science, de l'intelligence, dans toutes les lettres. In all literature. Ou konn sa sa vle di toutes les lettres? What does that mean? Sa vle di nenpòt bagay ki te ekri. That means anything written. Ke l matematik, ke l fizik, ke l istwa, ke l fizik, ke l jeyometri. Nenpòt bagay ki te ekri. Whatever was written. Depi l te ekri. If it was written, mesye sa yo, yo li l. Then they read it. Yo konprann. And they understood it. E yo te menm konprann. And they even understood. Rèv. The dreams avèk vizyon. And visions. Yo te gen sajès dans toutes les lettres. They had wisdom in all literature. Se sa k fè lè men envizib la desann That's why when the invisible hand devan wa, li make, li make mene, mene, epi l make tekel, etc. That's why when it Pa gen was moun ki written, ka all these words, entèprete sa. no one could interpret the Men words. misye ki te gen sajès dan tout lè lèt, But the man who had lè l wisdom in vini, all l literature, entèprete. when he came, he interpreted Paske what it Bondye said. bay sajès, li bay entèlijans. Because God gave him wisdom and Ou intelligence. bezwen konnen gon bagay yo rele yon entèlijans sirnatirèl. There's something you must know. It's called supernatural intelligence. Gon bagay yo rele yon sajès sirnatirèl. There's something called supernatural wisdom. Mwen ba nou temwanyaj sa plizyè fwa deja. I've given you this testimony M te di nou, multiple times. lè m t ap leve lekòl, When I was lè m te raising up in piti, school, when I was younger, lè m te piti, when I m t was ap leve. younger, growing up, Yo pa t klase m pami moun ki te pi entèlijan nan klas la. They did not place me among the people who were the most smart in the class. Okontrè, m te tèlman fè mwayèn 5. Contrarily, I was M te doing so tèlman fè bad. mwayèn 5 an I was doing Ayiti. so bad in Haiti. M gon pwofesè an sizyèm ki te rele, li te rele m Grégory, I had Moïse sove dèzo. And then the professor would say, "Gregory, Moses saved." Ou konnen Moïse te sove de justesse. Donk, misye te rele Moïse sove dèzo paske m fè yon mwayèn 5 0 0. Because I would do it so Sa vle di si m te pèdi yon pwen, So even if I lost one point, m pa t ap pase klas la. I would not pass the Alò, pou moun ki isi, an Ayiti, moun pase avèk mwayèn 5. So Bon, m pa konnen si se toujou le ka. US, Bon, isi a, se autre chose. Misye te rele Moïse sove dèzo. So he would call me Moses, save the water. Men lè m vin jwenn ak Kris, So when I came to Christ, lè m vin jwenn ak Bondye, when I came to God, èske w tande sa m ap fè a la? Are you with me? Lè m kòmanse pran Bondye o serye, When I started to take lè m vin God konvèti, seriously, lè m pran Bondye o serye, when I took a God linivèsite, seriously in school, lè m kòmanse pran Bondye o serye, when I took God seriously, m gade m wè lavi m kòmanse ap chanje, I realized entèlijans mwen. my intelligence, my life M vin began to kòmanse ap change. briye nan fizik, I m began to kòmanse ap shine briye in nan physics, matematik, m kòmanse ap shine in briye, math, etsetera. shine, etc. Gon sajès sirnatirèl. There's a wisdom, a supernatural wisdom. Labib di Danyèl, The Bible says that li te gon Daniel, entèlijans 10 fwa siperyè. he had an intelligence that was 10 times superior because God gave it to him. Bondye te fè l kado. God gave it to him. Maten an, se pou Bondye ba w entèlijans 10 fwa This morning, siperyè. may the Lord give you a 10 times Mwen di se pou l superior ba w entèlijans 10 fwa intelligence. May he siperyè. give you an Se pou l ba w yon intelligence 10 times sajès 10 fwa siperyè. May he give you an O non de intelligence Jezi. Èske w dakò avè m la? 10 times better. Se pou l ba w entèlijans 10 fwa May he give you siperyè. Se pou l ba w yon sajès 10 fwa siperyè. May he give you a O non de Jezi.